Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonjou. Sa pral depann de kote n ap tande m e nan ki lè ke n ap tande m tou. Bon, e videyo ke m pot pou nou jodi a, se yon videyo ki vrèman senp. Kòman ou ka telechaje yon videyo ke w wè sou Facebook. Pafwa ou wè yon videyo sou Facebook ou renmen l, ou ta renmen genyen l sou telefòn ou, men malerezman ou pa konn kòman pou telechaje l. Men jodi a, m vin ak solisyon an pou nou. Li vrèman senp e li vrèman rapid tou. So, swiv tout etap ke m ap fè yo, epi l ap fasil pou n telechaje nenpòt videyo ke n wè sou Facebook ke nou renmen, ke n ta renmen genyen. Li vrèman senp, just n ap klike sou, just n ap fè tout sa m fè, e n ap fè tout sa ke nou wè m fè. W ap klike sou logo sa ke w wè m klike an. Epi w ap klike sou Naviga no face. Bon, na eskize mwen paske telefòn mwen li menm li an pòtigè, men de tout fason mwen te kwè ke n ap wè sa li pa anba. E nan espas ble sa, just n ap klike sou li. Klike, nou klike sou li, epi l ap fè yon ti mache tou piti. Epi nou pral klike sou, n ap klike sou, n ap antre email nou nòmal, oudimwens nimewo telefòn nou pou n ka rantre sou Facebook. Mwen, m ap antre pa m nan. Pran ti tan, m ap antre pa m nan. E m ap antre modpas mwen. E m ap antre sou konekte kounye a. Pran ti tan tou piti. Ok. Mwen deja antre sou paj mwen. Ok, piske videyo ke m bezwen telechaje a li menm, li nan pati ke m te save sou paj Facebook mwen an. M just m pral nan kote m te save li an. M klike sou 3 ti bar sa yo. Epi m pral kote ke m te save li an. Just m pral nan save. Epi, pa egzanp, premye videyo sa. Just m klike sou li, l ap ouvri. Epi m klike sou li ankò. Piske m te di nou sa deja, telefòn mwen li menm li an pòtigè. Pa gen opsyon fransè. Just m oblije kite l an pòtigè. La yo di m kisa mwen bezwen fè avèk videyo a. Premye a se cancel, dezyèm nan se asiste e twazyèm nan se telechaje. Piske se telechaje m bezwen telechaje l, m klike sou twazyèm opsyon an ki se baixar an pòtigè. Klike sou li. Pandan m klike sou li, la nou kapab gade ke videyo m nan ap telechaje li menm. Li prèske fini. Se yon bagay ki rapid vit. Sa pral depan de vitès entènèt nou genyen. L ap telechaje rapid, rapid, rapid. Mwen espere ke videyo sa te ede nou. E pa bliye pataje l pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka konn kòman pou yo telechaje yon videyo sou Facebook. E pa bliye abòne chèn nan, like. Dakò? E konsa, n ap ban m plis ankourajman pou m pote kèk ti videyo konsa pou nou, dakò? M espere wè nou nan yon lòt videyo. Pa bliye like paj la e abòne silvouplè. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Dakò? Mèsi.